E lè sa a, menm si ta gen difikilte, ta gen pwoblèm, ou konnen w te envite Jezi e l ap parèt wi. L ap parèt pou li kanpe pou ou. E sa fè m ap di w, ou menm k ap fè levanjil, ou dwe fè levanjil ansanm avèk tout bon sans ou, avèk tout ou menm. Paske pa kouri al fè, pa kouri al fè pito, men lè w envite Jezi nan yon bagay ou pral fè, e bagay la pa ka fèt konsa, li pa ka fini konsa. E sa fè m ap di w, ou menm k ap tande nou la aswè a, nou pa pral di w fè sa ki bon pou ou a, men pito fè sa ki bon pou ou, sa ou konnen k ap bon pou Dye a pito, sa ou konnen Bondye ap kontan. An nou pran egzanp, ou wè yon moun ki dakò li pou li marye, e li pa envite Jezi nan maryaj li. Kisa sa vle di lè w pa envite Jezi nan maryaj ou? Ou pa konnen ou pral nan pwoblèm. Ou pral nan pwoblèm, ou pral nan tèt chaje. E lè sa a, e anpil bagay pral rive w. E sa fè li enpòtan pou envite Jezi nan tout ti detay. Menm jan moso mizik la sot di l la, ou dwe envite Jezi nan tout bagay. Paske, e lè move jou yo parèt, pa gen lòt moun k ap ka fè w sipòte move jou yo, se Dye k ap ka ede w nan move jou yo. Bon, si w konnen gen move jou, ou dakò e asepte, ou dakò fè tout bagay pou kò w. W ap nan pwoblèm, w ap nan pwoblèm. E ann al non, nou menm ki la ansanm avè m, menm jan m te di l, e an nou fè sa ansanm. Menm jan m te di, kisa w panse, kisa w panse de louwanj? Pandan nou pral pale de louwanj aswè a, men m vle ou menm, menm jan sè Magenta deja bay, e li bay yon ti bagay kisa l panse de louwanj lan. Men ou menm k ap tande nou nan moman sa, ou kapab di, kisa w panse de louwanj tou? Kisa w panse de louwanj? W ap adore lontan, w ap louwe lontan, ben ou pa konnen anyen de louwanj. E sa fè li enpòtan, frè m avèk sè mwen yo, pou nou fè yon ti pale ansanm. Deja, ou mèt pran Bib ou mete bò kote w, paske menm jan m di a, m pa janm pale san sa mwen menm, e paske se bousòl mwen, e se pi gwo prèv oubyen pi gwo sa m kapab di nan sans sa pou m kapab moutre kòmsi sa m ap di a, se yon bagay ki reyèl. Se yon bagay ki reyèl. E sa fè li enpòtan, frè m avèk sè mwen yo, pou toujou pran Bib la kòm bousòl ou, kòm bousòl ou. E m panse aswè a, nou pral pale de, nou pral pale de louwanj. Gen anpil moun ki ap louwe e gen anpil moun ki ap louwe ki pa konnen kisa ki louwanj lan. E gen anpil moun tou ki konnen kisa ki louwanj lan tou. Fòk nou di sa tou. Gen anpil moun ki konnen kisa ki louwanj lan, men gen e konsa tou, gen anpil moun ki pa konnen kisa ki louwanj lan. Men aswè a, deja ouvè Bib ou ansanm avè m, nou pral wè, nou pral wè louwanj ansanm aswè a. Nou pral wè louwanj ansanm. Dèfwa n ap chante louwanj, louwanj ak Jezi mon sovè, ki pou wa kondane. E nou chante sa anpil wi, men nou pral wè ansanm kisa ki louwanj lan. Pandan ou menm ou mèt mete w alèz nan Bondye, nou pral pale de louwanj ansanm. E sa k fè li enpòtan ou menm, pandan nou pral pale de louwanj aswè a, ou dwe konnen, ou dwe mete tèt ou an plas, e ou menm tou pou kapab konnen, pou kapab konnen kisa ki louwanj. M pa vle se, m pa vle se tande nou tande l konsa, men E sa fè m di, m di, m di, Além das passagens com até 50 m di Bondye mèsi paske li toujou ban m yon sijè oubyen yon pawòl pou m vin pale lè sa. E se pa pawòl pa nou nou vin pale, men se pawòl e Bondye ki gen tout pouvwa pou nou kapab ede moun ki nan bezwen la parole de Dieu. Paske gen anpil moun ki nan bezwen, e men aswè a nou pral pale ansanm. Ou menm an ki deja la ansanm avèk nou, pa bliye emisyon se fè sèvis lan pou Bondye. Nou pral pale de louwanj ansanm. Ou menm an ki deja la ansanm avèk nou, pa bliye emisyon se fè sèvis lan pou Bondye. Emisyon sa pase vandredi, samdi, dimanch. Menm jan nou di n ap gade nan jou samdi yo, n ap gade si nou ka mete emisyon deyò. Ebyen, nou pral pale de louwanj, men nou oblije pral envite Bondye, menm jan kantik la di nan tout sa n ap fè, de pale nou pral pale a, paske nou pa vle al pale pawòl pa nou, men nou vle se Dye pou ki pale menm. An nou pran yon ti tan pou nou bese tèt nou pou n ale bò kote Bondye. E ou menm ou bezwen yon grenn pawòl tou, e pa vre? Ou bezwen yon grenn pawòl, m santi ou bezwen yon grenn pawòl. Men si w bezwen yon grenn pawòl nan moman sa, an nou bese tèt nou ansanm pou n ale bò kote Bondye. Dye fò e gran, Papa mwen ki anwo nan syèl la, se ou menm ki kreye tè a avèk syèl la, yo pa manke anyen, Sovè. Men nan minit sa a, nou rapwoche bò kote w o non de Jezi Kris, Seyè. Nou di w mèsi pou sa w fè pou nou, pou sa w ap kontinye fè pou nou, Letènèl dèzame. Lòske nou peche, ou padone peche nou yo, Seyè. Lòske nou fè anpil ki mal devan je w, ou toujou fè nou gras, Sovè m nan. Men nan minit sa a, Letènèl dèzame, ou menm ki se Bondye, ou menm ki toujou la, ki pa janm kite nou, ki pa janm lèse nou, Seyè. Men tanpri, Letènèl dèzame, m ap mande nan moman sa, Senyè, menm jan, Seyè, ou toujou gade mwen, ou toujou pran swen mwen, m ap mande w yon vizit espesyal kounye a la menm. Pandan nou pral pale de mo sa oubyen de sijè sa, Seyè, men nou konnen èlmi an pa vle genyen pou nou konprann sekrè ki de bagay ki lakay ou, Seyè. Men Seyè, w ava gade chak moun k ap tande e nou e gade nou aswè a. W ava gade yo, Seyè, e tande e pran swen yo kote yo ye a, Seyè. E nou pral pale de sijè sa nou genyen aswè a, e pou tout moun gen konesans de louwanj. Louwanj ak Jezi, mon Sovè, ki pouwa kondane non. Men tanpri, Sovè, pran ka nou, pran swen nou. Nou konnen w se Bondye, ou kapab fè, ou gen pouvwa pou fè. Men nou konte sou ou, o non de Jezi Kris k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Bondye beni nou ankò frè m avèk sè mwen yo, mwen salye nou trè fò. Mwen salye nou, kòman nou ye, nou anfòm? M espere nou tout anfòm k ap tande m nan. Èske nou la? Moun ki la yo, an nou kite yon kòmantè kounya la anvan m antre nan pati e louwanj la. Anvan m antre nan ribrik sa nou genyen nan emisyon an pou nou toujou eklèsi w de sa. M panse jan n ap mache la a, n ap mache konsa paske wè yè nou te tonbe nan kreyasyon an kòmansman, paske depi w wè kreyasyon ou wè kòmansman, e pa vre? Èske nou la? Depi w wè kreyasyon, nou wè kòmansman. Paske yè se kòmanse nou te kòmanse emisyon te kanpe, ou wè nou tonbe nan louwanj. Poukisa nou pa tonbe nan adorasyon? Aswè a m pral moutre nou e louwanj e adorasyon se de bagay nou kapab di ki prèske menm men gen yon bèl diferans ladan l paske lè w di louwanj e adorasyon louwanj lan nou pral moutre w poukisa yo rele l louwanj poukisa nou rele sa adorasyon ou konprann sa m ap di nou an paske n ap tou bay diferans lan lè yo pale de adorasyon adorasyon se yon bagay ki fè slow ki fèt slow ki pa nan ki sèlman ki ap respekte nòt enstriman yo, ki fèt an fason slow e ki pral debouche sou louwanj lan. E sa fè louwanj e adorasyon, e ou kapab di yo nan yon fason ke yo menm wi, men e an nou di adorasyon an li fèt an ti jan trè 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 slow. Paske lè w antre nan pati lè w antre nan pati louwanj lan, w ap wè gon gran diferans antre louwanj lan e adorasyon an. Anben se poutèt sa aswè a nou vin fè w yon ti pale de louwanj. Poukisa nou pa pale de adorasyon pito? Men sou poukisa yo soulinye louwanj yo pa soulinye adorasyon? Men se paske si pou w jwenn louwanj, men fòk ou pase pa adorasyon. Menm jan li di nan liv Jan an, si ou pa pase pa Pitit la, ou pa pral jwenn Papa a. Si w pa pase pa Jezi Kris, ou pa pral jwenn Papa a. Enben, se pou sèt rezon aswè a nou pral pale w de louwanj. Lè ou wè louwanj, louwanj avèk Letènèl. Nou pa konn tande sa? Louwanj avèk Letènèl. Enben, se pou sa m ap di nou ouvè Bib nou ansanm avè m nan. Paske nou pral pati ansanm la, nou gen anpil, anpil referans la. M toujou di nou, nou pa vin fè emisyon an konsa, men nou toujou gen de referans pou ki ap moutre nou e sa n ap di a, nou asire nan sa n ap di a. E n ap salye parenn nou ki se zanmi nou, frè nou, e zanmi nou ki toujou la ansanm avèk nou, kolaboratè nou ki se frè Fritz Eliazar. E fòk mesye sa te la wi pou l te ap bay diferans sa tou antre louwanj e adorasyon, paske mesye sa li konnen sa ki adorasyon, li konnen sa ki louwanj. Men mwen menm, akoz m pa konnen mizik, m kapab di mizik nan mwen menm. Men mwen pa konn jwe ankenn enstriman. Men depi mizik la sonnen nan zòrèy mwen, m ap konnen èske l bon, èske l pa bon. Ebyen, ouvè Bib ou ansanm avè m ki se nan Neyemi 8 an vèsè 10 pou nou wè. Se la n ap pati konsa aswè a pou m al montre w yon pati de, e jan m di w la, lè sa ou pral wè e louwanj lan, ou pral wè vre li pa ka adorasyon. Ou pral wè adorasyon an li pa ka louwanj. E louwanj lan m kapab di se yon sin oubyen e wi se yon sin kòmsi ou an kontak menm ansanm avèk Letènèl. Paske m sonje gon kantik ki di louranje ak Jezi mon sovè. Wi m kwè se konsa louranje avèk Jezi mon sovè ki poura kondane a. Paske pandan w lan louranj Bondye a, ou pa wè lè w nan louranj lan tout pwoblèm ale. Ebyen poukisa nou pa ka di louranj ansanm avèk lapriyè se menm bagay? Paske nou pa ka di l konsa, paske lapriyè se yon fason de kominikasyon pou antre ansanm avèk Dye menm. Anben se poutèt sa nou pa ka mete lapriyè ansanm avèk louwanj. Anben se poutèt sa nou pa ka mete adorasyon ansanm avèk louwanj. Ou kapab fè yon adorasyon ankenn moun pa santi anyen nan yon asanble. Yon moun ka sèlman ap swiv adorasyon an, èske adorasyon an li bèl? Paske adorasyon an se bagay moun pou ap makiye oubyen yon bagay pou y ap mete oubyen zizi oubyen pou ap fè ki bèl. Paske se adorasyon an ki pral dekouvri sou yon louwanj. Anben se poutèt sa nou pral pale de louranj aswè a. Menm jan di ou kapab ouvè Bib ou ansanm avè m nan Neyemi an. Ou kapab ouvè Bib ou ansanm avè m nan Neyemi 8 an vèsè 10 la pou nou wè. Nou pral wè ki sa ki louranj la. E jodi a n ap chante louranj, louranj ak Jezi mon sovè. E lè n ap loure Bondye, nou pa konnen e kòmsi e an kontak nou ye ansanm avèk Seyè a. Ou pa wè lè w ap loure, ou pa wè lè w ap loure ki sa, lè w ap loure kijan w santi w? M ta poze kesyon sa ansanm avè w, ansanm avèk nou. Lè n ap loure kijan nou santi nou? Lè w ap loure kijan w santi w? Hein kijan w santi w? Ebyen ou mèt ouvè bib ou ansanm avè m nan Neyemi, Neyemi 8 vèsè 10 ou pral wè e aswè a m di nou m gen anpil anpil referans la. Tèlman m gen referans, nou p ap gentan fini paske li deja fè, li deja, lè a deja ap mache anpil la, li gentan 34 e n ap fini a 10 è. E fòk nou respekte 10 è a. An nou ale pou wè nan Neyemi, Neyemi 8, vèsè 10 la pou nou wè, se sa. E pou nou al gade kisa ki louwanj la. Si m ta pran yon adoratè oubyen yon adoratris ki t ap pale m, ki t ap ban m yon diferans de louwanj e adorasyon e louwanj, e li te ka ale nan yon fason, apre sa m te ka ale nan yon lòt fason. Si m te ka jwenn yon adoratè oubyen yon adoratris la, si m te ka jwenn youn la, e li t ap ankò pi bon pou mwen anvan m antre nan pati pou m al antre la aswè a. Babylien m vle ou konprann ki si w ap sèvi Bondye, si w fè yon bagay, ou dwe gen konesans de sa w ap fè a. E sa fè nou pa prese ansanm avèk emisyon sa a. Paske e m vle nou konprann diferans lan. Paske gen de moun ki pa konprann ni adorasyon, ki pa konprann ni louranj. An nou wè non adorasyon, non adorasyon pa gen ankenn efè ki fèt. Men nan yon louranj, ou wè, nan yon louranj, ou wè yon pèp ap adore, yon pèp ki te gen anpil fatig, yon pèp ki te avèk dlo nan je, ou wè yon pèp k ap adore ansanm avèk tout fòs. E sa fè li enpòtan si m ta jwenn, si m ta jwenn yon adoratè oubyen yon adoratris ki t ap esplike m pati louranj, adorasyon e louranj lan, paske m toujou jwenn adorasyon yo anvan e fòk ou jwenn yo anvan. W ap jwenn yo anvan e apre sa pou jwenn louranj lan. Ok, nou pral antre nan Neyemi 8 an vèsè 10 la pou nou wè kisa li di. Li di nan Neyemi 8 an vèsè 10 la, Ka la jwa Letènèl sera vòt efòs. Ka la jwa Letènèl sera fòs. M pa konn si nou konprann. Nou gentan gon ide la, ka la jwa Letènèl se fòs. Oubyen jan yo kapab di, jwa Letènèl se fòs mwen. An nou tou tonbe la pou nou wè, pou nou kapab gon ide plis pou nou wè. An nou tou ale nan Sòm 34 vèsè premye a pou nou wè. Pou m tou tonbe la pou m kapab moutre nou, e si n ap pale de louwanj pou nou gen yon ide. Menm jan m sot di nan Neyemi 8 vèsè 10 la, Ka lajwa Letènèl sera vòt efòs. Nou konprann? Enben li di nan Sòm 34 vèsè premye a, kisa l di? Je bénirai l'Éternel, je bénirai l'Éternel, je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Kisa ou panse la kounya? Kisa ou panse? Bon, m vle nou alèz plis. Mwen renmen konsa byen paske nou vle de mo n ap di a la e pou tout moun konprann. Nou sot di l an fransè pou ou e pou nou konprann mo louranj lan se pa yon bagay ki piti pou Bondye. Se pa yon bagay ki piti pou Bondye. An nou ale pou nou wè nan Neyemi pou nou wè anvan. Pou nou wè sa n ap di a. Ebyen nou prale pou nou wè pou moutre nou kisa kisa li di menm a. E sa fè ou pa bezwen enkyete w a. Ou pa lè w nan louranj Bondye tout bagay mache ou bliye tout bagay frè m. Depi w nan louranj lakay Bondye. Dèfwa w al legliz la ou pa menm ale menm pou w adore pa vre? M te di Neyemi, m te di Neyemi 8, vèsè 10 pou. Ok, Neyemi, Neyemi 8, vèsè 10. Ok. Ebyen nou pral wè sa m sot di nou la. Ebyen nou an nou ale pou nou wè, an nou ale pou nou wè pou nou kapab konprann jan nou prale aswè a, nou pa twò prese paske m vle moutre nou kèk bagay de sa nap di a la men. E ou menm ki ansanm avèk nou la, èske ou gon ide tou? Paske sa, m vle w konnen kisa n ap fè la. Paske m vle w konnen pou fè diferans antre ke adorasyon, paske adorasyon, e kòmsi, m kapab di se yon fason w ap chofe pou kapab antre nan prezans Bondye. Men lè w nan louranj, e sa fè wè, w ap wè lè yon moun vini legliz, ou wè louranj ap fèt legliz la, Ou wè moun nan rete, li pa, li rete li pa, li pa sou anyen, ou mèt di w moun sa, li vrèman, li mande pou l lapriyè anpil pou l kapab antre an kontak ansanm avèk Bondye. Ann al nan Sòm 34 vèsè premye a, kisa li di? Yon jou, David te pran pòz moun fou li. Yon jou, David te pran pòz moun fou li devan. Pandan David te pran pòz moun fou li a, se apre sa, oke, se apre sa, yo pale w David te vin ekri som sa. David di konsa, David di, Se pou toutan m ap di Seyè a mèsi. Mwen p ap janm bliye, mwen p ap janm sispann fè lwanj li. Èske w konprann kisa? Sòm 34 la, èske w konprann la a? Paske e sa k ap pase la a, m dwe, ou dwe konnen louranj lan menm. Se toutan m ap di Seyè a mèsi a. Mwen p ap janm sispann fè lwanj Bondye. Ou gentan gen yon ide pou w wè e kisa louranj Bondye vle di? Lè w nan louranj ou wè kote w ye. Lè w nan louranj èske w wè kote w ye? Paske David di, Se toutan m ap di Seyè a mèsi. Mwen p ap janm sispann fè lwanj Seyè a. Ou pa dwe sispann fè lwanj Seyè a. Ebyen, si lwanj enpòtan pou David konsa, kisa l vle di pou ou menm? Si louwanj enpòtan pou ou konsa, kisa l vle di menm? Kounye a, se moun ki di y ap sèvi, y ap sèvi Bondye, ki pa janm ale legliz. Oubyen e moun ki ale legliz ki sèlman ki rete nan adorasyon. Paske louwanj lan menm se pouse a Letènèl. Se fè de kri ansanm avèk a Letènèl. M vle w konprann. Ou wè yon louranj k ap fèt, louwanj sa li pa depann de moun. Èske ou santi w, èske ou santi sa m ap di a la? gon louwanj k ap fèt, mon ami, frè m. Adoratè oubyen adoratris k ap fè louwanj lan, li dwe an kontak ansanm avèk Jezi Kris menm. Li dwe ap jwenn de enspirasyon ki soti anwo a. Li dwe jwenn ap de chan ki soti anwo. E sa fè si yon moun al chache fè yon louwanj pou kò l, sa se afè l li fè e sa yon peche li rale mete sou tèt li tou. E sa fè moun k ap fè louwanj yo, yo dwe an kominyon ansanm avèk Seyè a. Moun k ap fè louwanj yo, se de moun ki dwe apa pou Bondye. Menm jan ou wè David te di nan Sòm 34 vèsè premye a, David li di, Je bénirai l'Éternel en tout temps. L ap louwe Bondye pou tout vi l. Li rete l di louwanj Bondye li dwe ret ap rete nan bouch li. Louwanj Senyè a ap rete nan bouch David. Mèsi anpil frè Stevenson ki fèk antre nan kay la. Nou salye w trè fò. Kòman w ye? Kote w te ye tou frè? E menm jan w di, ou wè louwanj lan, poukisa yo soulinye louwanj? An nou gade pou nou wè, e m pa konnen pou lòt bib yo non, m poko tonbe sou sa non, ban m wè. Mwen toujou wè yo nan bib la, m poko, an m wè si yon moun wè sa, li a raple m sa e ma korije sa. M toujou wè louranj. Poukisa e louranj yo soulinye pito? Yo pa di adorasyon. An nou di, ou wè lè w pral kòmanse, le jou kòmanse a ou kòmanse nan adorasyon. Ou kòmanse nan adorasyon ou al dekouvri nan yon louranj. M pa konn si w konprann ou la ansanm avè m. Paske lè w rete nan louwanj, e sa Bondye manje menm, menm jan frè Stevenson di a. Lè w ap loure Bondye, se sa Bondye, e sa Bondye nouri menm. Poukisa yo di lapriyè se kominikasyon ansanm avèk Dye? Si gen manje, fòk gen bwè. E pa vre frè Stevenson? E pa vre sè Maya Quinta? Ebyen, m pran louwanj lan kòm yon bagay nou te manje. E m pran priyè a s on bagay n al bwè. E sa fè m sot di talè a, yon moun ki legliz, ou wè nan adorasyon, nan louranj, ou wè moun sa toujou rete trè senp. M sot di yon bagay talè a. Moun sa dwe rete nan lapriyè pou l di Bondye poukisa. Paske David di, David fè deklarasyon sa frè m, li di louwanj Bondye dwe rete nan bouch li. E sa David di wi, louwanj Bondye dwe rete nan bouch li. Anvan David fè deklarasyon sa a, yo esplike w poukisa David fè deklarasyon sa a. Yo di David ap pran pòz moun fou li. Gen moun ki pa ka konprann relasyon ansanm avèk Bondye. Moun nan wè w ap danse de men w anlè, ou rete nan louwanj, ou rete lakay Bondye, men y ap rele w moun fou. Men yo pa konnen poukisa, tande. Yo rele David moun fou, yo trete David kòm moun fou. Men David ale pi lwen. David di, M pap janm sispann di w mèsi, Seyè. Mwen pap janm sispann fè louwanj ou. David di de bagay la ki enpòtan. Se pou toutan m ap di Senyè a mèsi. L ale la. Lage pi devan ankò, mwen p ap janm sispann fè louwanj ou, Seyè. M pa konn si w konprann. Lè vèb an sispann oubyen vèb fini an, se kòmsi se la David ap fini an. E la David ap fini paske li vle rete nan louwanj Seyè a. An nou ale pou nou wè, paske m di nou m gen anpil, anpil referans la pou nou moutre w, e louwanj lan se yon bagay ki enpòtan. E sa fè ou menm ki konn al legliz ou wè w rete senp, degaje w, degaje w, debarase w pou loure. Ènmi an pa vle w loure, debarase w pou loure. Debarase w pou loure. Ou wè paske lè w nan louwanj yo pwoblèm yo ale. Paske gen de maladi ou genyen frè m, ou pa konn wè gen de maladi yon moun genyen, an nou pran l la, gen de maladi yon moun genyen, ou pa wè l priye, sa pa pase, men ou pa wè nan yon louwanj, moun sa di m te santi doulè sa, m te santi mal alèz sa, mwen jwenn gerizon. Ann ale pou wè nan Som 50 an vèsè 23 a ki sa l di la. Mwen menm m te di nou sa wi. Som 50 an vèsè 23. Ou menm an k ap tande nou la nan minit sa, pa bliye emisyon se fè sèvis an pou Bondye. Aswè a nou gen posiblite nou gon ti tan n ap pale de louranj. Louwanj lan se yon bagay ki enpòtan pou kretyen yo. Ou wè lè w rete w pa loure Bondye. Paske menm jan frè Stevenson sot di, e ladann Bondye nouri. Bon si w pa ale w al loure, kisa w ap fè a? Jodi a gen de bagay ki nan, ki gen de bagay pou nou fè nan sèvi Bondye, pika w chwazi youn sèlman. Paske gen de moun ki di m chwazi ap priye sèlman. Men si e konsa ou fè l ou manke yon bagay se louwanj lan. Ann ale pou wè Som 50 an vèsè 23 pou wè kisa l di. Li di lè yon moun chonje di mèsi a pou tout bagay, se lè sa a li fè louwanj mwen. Ou tande, lè yon moun sonje di Bondye mèsi. Li di Bondye mèsi pou tout bagay. Se lè sa a, li fè louwanj mwen. Ou yon lòt tip de louwanj ankò. Èske ou yon tip de louwanj ankò? Yon bagay nou dekouvri kounye a la. Ou wè lè w di Bondye mèsi, ou wè kisa, ou wè kisa David di la? Ann ale pou wè, Som, Som 30, Som 50 vèsè 23 a pou wè. Lè yon moun chonje di m mèsi pou tout bagay, se lè sa a li fè louranj mwen. M ap delivre l pou tout moun ka veye kote y ap mete pye yo. Èske nou konprann, mon ami, frè m, sè m yo? Ou wè di Bondye mèsi yo? Ou menm k ap tande nou la, ou wè di Bondye mèsi se pa yon bagay ekri konsa? Ou wè lè w rete nan louranj Bondye w ap di Bondye mèsi? Ou wè lè w di Bondye mèsi, ou wè valè bagay ou fè, ou fè louranj Bondye. Ou wè w pa ka kontante w sèlman, ou wè w pa ka kontante w sèlman sou yon sèl bagay. E paske e menm jan yèreswa nou t ap pale de Bondye, gen de bagay kay Bondye se yon mistè li ye, ou p ap janm ka fin konprann li. Gen de bagay lakay Bondye ou p ap janm ka fin konprann li, se yon mistè li ye. E sa fè m di nou konsa. Mwen mande nou pou nou kapab fè anpil, anpil, anpil efò de nou menm pou nou rete nan louwanj Bondye, pou nou rete lakay Bondye. M vrèman wè lè a, li deja rive, li deja rive, e fòk nou pliye bagay pou n ale. Men pou nou kapab fini, ou wè louranj, lè w rete nan louranj, gen de bagay ou pa gen pwoblèm pou lè yo rive ankò non. Ou pa gen pwoblèm pou lè yo rive frè m a. Jodi a poukisa wap bay tèt ou pwoblèm a? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou gen bagay kòmsi ki pa ka mache men lè a gen pou l rive kanmenm. Se poutèt sa map di nou aswè a m gen anpil referans pou m ta bay chak jou. Men m panse m pral jere sa yon fason pou nou kapab avanse ansanm, ansanm avèk emisyon sa. Se sa fè m vle nou menm k ap koute nou la aswè a, nou dwe rete nan louranj lakay Bondye. Menm jan lè w wè nou di Bondye mèsi yo, se yon tip de louranj li ye. Lè nou di Bondye mèsi, se pa yon bagay ki piti. Menm jan David di, M ap di Bondye m nan mèsi ansanm avèk tout kè m, avèk tout kè mwen. Nan tray mwen te ye a, nan pwoblèm mwen te ye a, se li menm ki retire m ladan l. Se pou te, e pou, e pou, e pou, e pou rezon sa, e nou menm ki ap gade m e ap tande m aswè a, nou dwe fè volonte Bondye. Nou dwe loure Bondye. Nou dwe rete lakay Bondye. Paske moun ki rete lakay Bondye, frè m, moun k ap loure se pa pa janm pèdi batay, frè m. E louranj lan nou kapab di se yon tip zam li ye. E se yon zam li ye pou ènmi an pa ka pwoche bò kote ou a. Paske lè w ap louwe ou an dife, ou an le san de Jezi Kris, ènmi pa ka pwoche. E pwoblèm yo ale. Di m di m yon moun pandan l ap loure legliz li, li santi li gen pwoblèm. Ou pè lè w ap loure ou santi e nan syèl ou ye? Lè w ap loure ou santi ou pa sou tè sa ankò. Se sa fè m ap di w. Menm jan David di a, Mwen p ap janm sispann fè lwanj Seyè a. E mwen menm m ap di pawòl sa a, m ap pran pawòl sa a. Pandan David t ap loure, yo te di David se moun fou li ye. E nou menm, annou sispann, annou pa sispann loure, tande. Annou pa kanpe nan adorasyon yo. Menm jan frè Stevenson di, li ba nou 3 tip, 3 tip de leson. Li di louranj lan se yon fason ou rete nan prezans Bondye. Apre sa, li di lalouranj se asepsyon an, asepsyonèl pou kapab anbwase. Mèsi frè Silenson. M te di mo sa talè a wi. Louwanj lan se yon fason ou kapab anbrase Bondye. An nou gade twazyèm nan pou wè. Twazyèm nan, li di se yon fason pou nou pèse. Se yon pa, lè l pale de pèse a, yon fason ou pa, ou pa, ou pa, e kòmsi mwen pa frè Bètran ankò. Paske nan yon louranj ou wè ou ye frè m, e kòmsi depi w ap adore Bondye vre, e pa ou menm ki la ankò. Lè sa a, w ap adore nan mitan zanj yo. E sa fè fòk nou pa jwe ansanm avèk louwanj. Paske menm jan kantik la di, louwanj ak Jezi mon sovè. Louwanj yo se pou Bondye ki anwo nan syèl la. Mèsi anpil frè Stevenson. Louwanj la se yon fason nou anbrase Bondye. Se yon fason nou rete nan prezans Bondye. Mwen vrèman kontan mwen te ansanm avèk nou aswè a. Nou kase randevou pou demen si Dye vle pou yon lòt emisyon Fè sèvis pou Bondye. Aswè a nou te gen chans pale tou piti tèlman lè a deja rive. Tou piti nou pale de louranj. M panse nou pa fini ansanm avèk sijè sa a oubyen tèm nan. M ta vle pou nou fè yon ti pase sou li ankò, men lè sa m ap bat pou nou kapab jwenn yon adoratè oubyen yon adoratris pou nou kapab fè yon ti pale plis de mo sa avèk nou gen anpil referans nou pa bay la tou wi. E frè Stevenson toujou ap fè yon bann rale ansanm avèk nou, men frè Stevenson ou vini ta jodi a. M pa konnen kòman aktivite a sa ka rive w t al travay. Se pou rezon sa m ap di nou, an nou mete men nou nan pat la ansanm pou nou ka kontinye fè travay Seyè a. An nou rete nan louranj Seyè a. An nou priye Bondye pou nou ale non. Pandan nou soti dekouvri yon bon pati kisa ki louranj lan. Paske lè n ap louwe, pa louwe pou jwèt tande. Lè n ap di Bondye mèsi, pa di Bondye mèsi pou jwèt. M vin dekouvri yon bagay nan pati louranj lan la aswè a m pa t genyen. Pou byen di w m pa t genyen afè lè David deklare li di wè lè n ap di mèsi se yon tip de louranj li ye pou Bondye. Sa m dekouvri l la aswè a. Mèsi anpil Seyè. An nou priye pou nou ale, ou menm ki ansanm avèk nou. Dye Papa mwen ki anwo nan syèl la, nou apresye w, nou leve non w byen wo, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, Sovè. Malgre tout sa nou fè ki mal, malgre tout panse nou fè ki mal, Seyè, ou pa janm kite nou, ou pa janm lèse nou. Men mèsi pou tout bagay, Seyè. Mèsi pou tout bagay, menm jan yo pa t ka konprann David lè David t ap loure, lè David t ap leve men l byen wo, l t ap woule atè pou l fè louwanj ou, Seyè. Yo pa t ka konprann David. Men tanpri Letènèl dèzame, fè m toujou ap chache w, fè m toujou rete nan prezans ou. Menm jan kantik la chante, li di prezans ou pi chè pase tout lòt bagay. Menm jan Neyemi 8 vèsè 10 di a, Car la joie Letènèl se votre force. E lajwa w Senyè se fòs mwen. Lè m santi m vle ale, men ou pote m sekou. Lè nou santi nou vle disparèt, Letènèl dèzame, ou pran swen nou Sovè. Men tanpri Sovè nan minit sa Letènèl dèzame. Nan lè sa nou di w mèsi paske w te ba nou posiblite pou nou la. Ou te ansanm avèk nou menm jan nou toujou di nou pa vle pale san ou menm Senyè. Pase tout kote m ap arive Senyè pa kite m pale san ou menm Seyè. Men toujou mete pawòl ou nan bouch mwen Seyè e pou m pa peche kont ou. Menm jan Sòm 119 vèsè 105 lan di, Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Menm jan Sòm 84 la di, vèsè 7 la li di plis n ap mache se plis n ap gen fòs nou gen pou nou parèt devan Bondye sou mòn Siyon an. Je bénirai l'Éternel en tout temps et sa louange sera toujours dans ma bouche. Mèsi Seyè pou tout bagay. Pran swen nou, pran ka nou pandan moman nou pral dòmi aswè a. Gen anpil moun ki an danje, pote sekou Seyè. Gen anpil moun ki an danje, o non de Jezi Kris, pote sekou Seyè. Gen anpil moun ki an danje Seyè, pote sekou, pote sekou. M konnen m pa bon, m fè sa ki mal, m panse sa ki mal. Men tanpri Letènèl dèzame, m renmèt ou lavi mwen, m renmèt ou tout mwen menm, pa pou sèlman aswè a, men se jiskaske twonpèt la va sone, e lè sa w a vin chache mwen, e m ale ansanm avè w, o non de Jezi Kris k ap renye o syèk dè syèk. Ke lapè e lagras rete sou nou.